So, mwen just montre nou liv powèm sa ke dènye fwa m te li yon powèm ladan l pou nou, se li rele Open Gate, An Anthology of Haitian Creole Poetry ki edited by yon mesye rele Paul Laraque e Jacques Hirschman. E liv sa te pwodui pa Curbstone Press an 2001. So, mwen panse ke yon fason pou ekspoze literati ayisyèn e powèt ayisyen ki ekri an kreyòl, se pou nou kapab pataje èv yo, travay ke yo fè, avèk yon piblik ki pa konnen yo, sitou dan la dyaspora ayisyen ki Ozetazini. E m panse ke youn nan estrateji nou kapab itilize, se pou kapab fè yon weekly poetry reading in Creole ke mwen menm pèsonèlman mwen deside fè pou m kapab pataje avèk nou the richness of Haitian literature expressed through the creative process. So, powèt ke m pral pataje avè nou jodi an, se yon powèt ki trè fame, yo rele misye Émile Célestin Mégie. Mégie gen yon ti non gate, se Togiran, Togiram. Misye fè an 1922, nan peryòd okipasyon amerikèn nan. Se yon pyonye ki goumen anpil pou kapab rekonèt lang kreyòl kòm lang manman pèp ayisyen, lang matènèl pèp ayisyen. E Émile fonde Sosyete Koukouy e li devni yon manm li, manm direktè pèmanan epi ke nan sosyete sa, li pibliye Le Petit Marigotien an 1938-1939. Epi misye pibliye ankò Espiral, 1960-1966, e finalman Gendòl de 1971 a 85. Sa se yon koleksyon de powèm ke misye pibliye nan liv sa yo, 3 liv sa yo ke nou mansyone an. Émile Célestin Mégie, kòm nou di, te yon playwright, yon powèt, misye se te yon playwright, epi misye se yon novelist, li ekri woman. Lanmou pa gen baryè, se te 3 volim woman, yon woman ki konstitiye de 3 volim, 3 tòm, e li kreye anpil pyès teyat. Powèm ke m pral li ansanm avè nou, pral li pou nou, e m pral li avè nou tou, ok? Li rele M ap ekri yon powèm ke Émile ekri pou nou. Se yon powèm ki trè enpòtan. Li dekri leksperyans ayisyèn, la reyalite ayisyèn an Ayiti. Non sèlman sa, li gen son pwoblèm, son powèm ki gen yon mesaj inivèsèl ki aplikab a tout le peuple e en tous les pays. So nou kòmanse. M ap ekri yon powèm pou gason ki twò pòv, ki pa kab gen madanm, pou fi ki san mari, san okenn lòt soutyen, Pou timoun ki òfelen, ki pa gen dlo ni pen, k ape tann bon pwochen pou lonje yo lanmen. M ap ekri yon powèm ki p ap janm fennen pou moun ki pa gen kay, k ap dòmi sou galri, anba pyebwa, sou plas, bò larivyè, sou plaj, nan tout raf raje, sou pay, nan pousyè, nan labou, anba lapli, nan van, san okenn kouvèti. M ap ekri yon powèm ki p ap janmen fini pou tout moun y akize, yo arete san prèv, kondane san jijman, yo fèmen nan kacho, inosan k oblije ap fè travo fòse, moun onèt, gwo bouwo ap maltrete toutan. M ap ekri yon powèm ki p ap janmen fini pou moun ki domaje, pou moun ki kokobe, pou bèbè, pou avèg, pou soud, pou malenge, pou san men, pou san pye, san zorèy ak san nen, pou tout moun ki, anfen, san sekou sou tè a. M ap ekri yon powèm ki p ap janmen fini. M ap ekri yon powèm pou tout moun sila yo l ap lèd pou esplwate, l ap lèd pou kriminèl. Men, lapè bèl anpil pou tout moun ki debyen. L ap long, l ap tèlman long, kan mwen va vlope li 1000 fwa, 10 000 fwa, otou glòb terès la, li p ap ankò kaba, pwèt pwetan pou l kaba. Se M ap ekri yon powèm pa Émile Célestin Négy. This is the translation in English. I'm writing a poem for the guy too poor to be able to have a woman, for the woman without a husband, without any other support, for the orphan kids who don't have bread or water, and wait for a good neighbor to lend a hand. I'm writing a poem that will never wither. For the people who are homeless, who sleep in doorways, under trees, in town squares, alongside rivers, on the beach, in clumps of bushes, on straw and dust and the mud, in the rain and the wind, without any cover. I'm writing a poem that can never end. For all the people they accused and arrest without proof, condemned without trial, locked up in cells, innocent forced onto chains, gangs, honest people that big torturers are forever abusing. I'm writing a poem that can never end. For the disabled and for those who are lame, for the mutes, the blind, the deaf, and the diseased, for the armless, the legless, for those without ears and noses, for all the infirm people helpless on earth. I'm writing a poem that can never end. I'm writing a poem for all those people. It will be ugly for the exploiter, for the oppressor, ugly for the criminal, but so very beautiful for all people who are good. It will be long, so very long, if I wrapped it 1,000 times, 10 million times around the earth, It won't be finished. Won't even be ready to pretend to be done. Well, thank you again. Mèsi anpil pou atansyon nou. N a wè semèn k ap vini. Lè sa m ap li yon lòt powèm ankò an fransè. Pase bòn jounen. Se te Doktè Lou.